rete nan kay la an pijama. Mwen mèt penyen ti tèt mwen, mwen mete bèl ti rad sou mwen nan kay la. Li pa wè m ditou, sèl an pijama l rete. Se priye m ap priye, m ap fè jèn sou sa paske m konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè. M ap fè jèn sou sa pou Bondye chanje Steve. Sèvitè mwen m pat janm konn bagay la te bagay la te konsa m pat konn si medam yo te konn ap bay chalè kòmsa m pat m pat konn si yo te egzajere kòm kòmsa ditou ou konnen depi nou depi m marye a Rachel nou pa janm gen tan pou nou pase tout tan sa. E nan fason ke w aji a, onètman sèvitè, madanm ou gen rezon. M anvi. M pa konn kòman pou m di w sa cheri, men m santi m delese. M santi ke, sitou depi ke nou rive nan nouvèl legliz sa, ke w pran nouvèl, nouvo, nouvèl fonksyon sa cheri, m santi ke ou pa gen tan pou nou ankò. E lè m pale avèk sè Rachel, sè Rachel se menm bagay, l ap plede di ke li pa gen tan, li pa wè mari l ankò, ke mari l tout jounen l deyò, l ap fè travay Bondye. Se vre cheri di bon, men si se te konsa pito nou pa t marye. Fò nou ekilibre bagay yo, fò nou gen bay nou tan, fò nou okipe fanmi nou. Cheri, fè m gras, fè m gras cheri, ban m yon ti tan. Mwen ba w tout sa w bezwen. Mwen mete tout bagay a la dispozisyon w nan kay la. M achte manje met nan kay la. M achte vyann met nan kay la. M achte ji, m achte dlo, m achte tout bwason met nan kay la. Sa vle di cheri kay la pa manke anyen, li pa manke manje. Hein, cheri ou gon kay pou rete. Epi cheri m ba w lajan. Epi gen timoun yo ki la. Cheri, timoun yo gen jwèt pou yo jwe, pou yo amize yo. Ou erez, m pa wè sa w manke. Mwen toulèswa m la menm si m antre ta, men toulèswa m la m dòmi nan kay la, ou konnen mari w pa nan vagabon. Enben pran swen m cheri, karese m, okipe m. Ayayayayayayayay Men cheri ou kòmanse ap fè m an kolè cheri, pa fè sa cheri, pa fè m sa. Gade cheri ou gen tout bagay la nan dispozisyon w, ou gen tout bagay la dispozisyon w, ou pa manke lajan, ou gen tout bagay, gade yon bèl kay ou genyen, e tout bagay la nan dispozisyon w, kisa w bezwen ankò?